Men nou gen de dirijan, se de politisyen. Politisyen an, li mèt te travay di avè w, lè bagay la prèske reyalize, l anpwazonnen w, ba lari pou li. Ebyen kretyen pa gen okenn dwa pou l antre nan politik, nan jwèt vakabon, jwèt vòlè sa a. Politik se jwèt vòlè, jwèt asasen, jwèt vakabon, jwèt sòsyè, jwèt lougawou. Se lè w ap mennen yon batay avèk yon nèg, lè ou reyisi, se pou l gen yon moso pen nan men l. Alelouya. Gen nèg k ap goumen avè w nan legliz la, nan mache priye kay moun, li mèt mouri nan inogirasyon, fè menm madanm li fò l la. Alelouya. Menm yon pitit gason nou reyini misye, misye la an memwa de papa l. Paske lè nou konn ap mache priye kay moun, papa l te toujou gon vye akòdeyon. Priyè a se papa l ki pou fè li. Men malerezman la maladie l'a arraché entre nos mains. Mais aujourd'hui c'est représenté par son fils. Oui, aujourd'hui nous avons un tribut pour la famille à cause de son père, son vieux père qui nous devance dans l'éternité. Nous retrouverons là-haut. Kote n ap jwenn nèg onèt sa yo?